Pèp ayisyen, bonjou. Konnen jodi an la, m gen lontan m pa pale avèk nou. Alò, m vin fè yon ti pale tou kout avèk nou. Nou kapab wè, depi tan m pa pale avèk nou an, se pa nan kache l ye non. Men mwen te pran ti konje. M pa t gen tan m pale avèk nou. Alò, fòk mwen di nou, revolisyon an kòmanse e ke Guy Philippe parèt, Jovenel, zye pa l te fèmen, li te ouvè zye pèp la, men gon travay ki potko fèt. Guy Philippe parèt, li fè travay la pou nou, li ouvè zye nou, di nou konsa ke degaje nou, fè sa pou nou fè. Alò m ap di nou konsa ke revolisyon sa ki kòmanse la, se pa yon bagay jwèt li ye. Se pa bagay pou nou pran an jwèt, se bagay pou nou pran oserye. An menm tan n ap fè revolisyon an, veye zye nou tou, veye ouvè je nou. Paske gen yon seri dansyen kandida, yon seri dansyen politisyen ki pa t janm fè anyen pou peyi a, ki te rete la. Non sèlman y ap vòlè, yo toujou nan gouvènman, y ap vòlè. Yo gen moun k ap travay pou yo nan gouvèneman, men yo pa janm pran yon desizyon pou yo di konsa ke yo pral ede pèp la. Kounye a w ap wè tout ap parèt tèt yo, paske yo konprann Guy Philippe ki te gen an 2004 la, se li ki gen kounye a la. Nou mèt kale zonyon nou tann sòs kankou Fouco konn di. Pa gen kesyon kounye a la nou pral rantre, pral gon bagay, yon bon revolisyon ki fèt, nou pral mete moun sa yo nan figi nou ankò. Paske manje si sa yo ke nou fin rejte a, nou pap mete moun sa yo sou moun ankò. Se menm bagay la, si nou ta konprann nou ta vin fè revolisyon pou nou retire vye sistèm sa a. Ansyen moun sa yo k ap sèvi sistèm sa a, peze souse, ki anpeche nou viv, ki anpeche pitit nou al lekòl, ki anpeche nou vwayaje, ki anpeche nou manje, ki anpeche nou mache nan lari, tèlman yo kreye bandi. Nou konprann nou pral mete yo nan gouvèneman, kisa nou konprann yo pral fè? Yo pral kreye bandi pi rèd. Alò veye zo nou. Gon pakèt moun nou wè k ap retounen, yon pakèt bann vye politisyen, ansyen fo politisyen. Se pou nou veye zo nou avèk yo. Lè fini, ban m di nou yon bagay. Se pa Ariel sèlman pou nou al dèyè. Se tout katèl la nèt. Paske lè y ap mete Ariel, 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 nou menm se Ariel sèlman nou wè. E sa k avèk Ariel yo? Kay yo. Mete yo deyò nan peyi an nèt. Epi, kounye a fò nou pran yon lwa kote ke moun sa yo ki te fè krim, ki koz yon pakèt moun mouri, yon pakèt moun bagay lan, lè yo tounen ta bezwen tounen nan peyi a, se pou yo peye konsekans lan. Pa gen afè moun nan fin touye moun, li fè krim li epi l al nan yon lòt kote, epi kounye a la aprè 10, 20 tan, li retounen, li vin jwi lajan l nan peyi a, epi l ap gade tout moun nan zye. Bagay sa sipoze sispann. Moun nan te mèt fè krim nan, li vini se pou l peye l. Bagay sa fòk nou gen yon lwa ki di konsa pa gen moun ki egzanp de la lwa. Paske tout moun sipoze peye menm konsekans lan. Ke w te milyonè, ke w te plen lajan, ou fin touye pèp la, ou fin vòlè lajan pèp la, lè yo arete w, m tande gen moun k ap fè defans ou di konsa ke yo te sipoze trete w trè byen. Lè yo pran lòt malere yo ki vòlè, lè yo vòlè yon bèf, yo arete yo, ou menm ou vòlè, ou vòlè tout ekipman ki genyen pou ede peyi a, ou pran lajan peyi a pou yo trete w pi byen pou sa. Non. Yo pa ka trete w pi byen pase sa. Yo pa ka trete w pi byen pase sa. Gade, pa betize avèk nou. Mezanmi, ouvè je nou. Ouvè je nou. Pa kraze byen Leta. Pa kraze byen pa nou. Men pa neglije bay vagabon yo. Moun ki mete nou nan eta kote nou ye la. Moun ki koz ke n ap soufri. Pa neglije ba yo sa yo bezwen. Pa neglije. Paske si nou pa retire moun sa yo, ou pa ka egzile yo, ou pa ka fè anyen avèk yo non. Moun sa yo se soti pou yo soti menm nan sen an pou nou kapab kraze sistèm nan wi. Pou nou kapab kraze sistèm. Lè n ap gade valè moun sa yo ki kraze, ki tiye pitit nou, ki rape pitit nou, ki fè nou pòv nan lavi an. Moun sa yo, ok, n ap padone yo konsa? E konsa nou pral padone yo a? Y ap tounen y ap fè menm bagay la paske yo konnen ke yo pa gen jijman pou yo. Fò n pa jwe avèk jwèt bagay yo non. Fò n pa jwe. Se mete sa n ap mete an sou yo paske vagabon yo mande pou yo ba yo sa yo bezwen. Ba yo sa bezwen. An nou wè pèp la kanpe dèyè, kanpe dèyè Guy Philippe. Kanpe dèyè Bsap, moun ki nan lame, moun ki nan lapolis, ki vle kanpe, kanpe. Paske lè yo ba w, lè yo fè w kado 1000 goud jodi an, demen si Dye vle grangou nan vant ou pi rèd. Se pa dèyè 1000 goud la pou n ale yon sèl jou. Se pou n ale, pou n al dèyè moun k ap sipòte nou, k ap ban nou travay, k ap ban nou, k ap ban nou, e pa fè nou kado yon pwason non, ba nou metye. Paske nou chita la, n ap plede pou yon seri de moun. yon seri de moun, lè yo bezwen nou, yo fè nou kado 1000 goud. Men menm jan sa a tou nou menm, fò yon lè tou fò nou ka kanpe tèt nou pou nou di nou pa bezwen 1000 goud sa a, nou ka fè l. Paske nou kapab. Moun nan pa plis pase nou. Se paske nou gen san mandyan ki fè ke nou toujou rete la, n ap di viv entèl, viv entèl, viv entèl, entèl ap fè milyon sou nou, l ap kite menm moun k ap fè milyon sou nou an, li menm ki peye rale zam sou nou pou tiye nou, li menm ki peye kidnape nou ankò. Epi n ap rele viv li menm, viv li menm. Pran san nou. Ayisyen nou kapab. Nou kapab. Nou kapab fè yon seri de bagay. So pa kite moun ap fè nou fè tenten ankò pou 1000 goud. Leve kanpe pou nou defann dwa nou. Pou pitit nou pa al rete avèk moun. Menm jan pitit moun nan kapab al lekòl la, pitit pa nou ka al lekòl tou. Menm jan moun nan kapab posede 5, 10 mil dola, nou menm nou ka posede 5, 10 mil dola tou. Se paske nou gen san mandyan ki fè ke nou toujou panse lòt moun pi plis pase nou. Leve tèt nou. Leve tèt nou. Grenadye alaso sa ki move zafè a yo, paske yon lè fòk nou menm fò nou kapab mache nan peyi an pou pitit nou ka mache. Degaje nou. Alò, m p ap rete anpil, mwen p ap pale anpil, men m te vle fè ti kanpe pou m fè ti koze sa avèk nou. An avan! Grenadye alaso, sa ki mouri zafè ya yo. Grenadye alaso, sa ki mouri zafè ya yo. Nanpwen manman, nanpwen papa, sa ki mouri zafè. Gade wè, pa detwi byen leta, paske byen leta se nou menm ki peye konsekans lan. Men, depi se sa nou jwenn nan vagabon sa yo, André Michel, Marjorie Michel, Rosemila, Nenel Cassy, Martelly, tout myen Boulos, tout sa yo ki nan gouvèneman kounye a la, pa bliye, minis enjistis lan ki gen teritwa pèdi an. Yo gen kay, yo gen kay, yo gen bagay nan peyi Dayiti, fè ke moun sa yo, yo respekte nou, paske chen sa yo pa sipoze rete sou moun. An nou wè, degaje nou, mete kò nou deyò. Moun sa yo pa sipoze rete sou moun, paske se yon seri de moun, se yon seri de domestik restavèk ki rete avèk moun. Se sa yo di yo fè, y ap fè, epi nou menm y ap maspinen nou, vòlè lajan nou. Se sa sèlman yo fè. Yon gouvènman gen 30 mwa sou pouvwa, yo pa leve menm yon epeng. Olye yo leve epeng, se kreye yo kreye gang. Se gang yo kreye k ap detwi nou nan peyi a, vòlè lajan peyi a, yo pa regle anyen. Alò nou menm fè sa nou kapab. Alò se sa m te vin di nou jodi an la, mete kò nou deyò. Bliye afè 1000 goud la. Lè moun nan pot 1000 goud la ba nou, pran 1000 goud la, lè fini, fout l yon bourad lage l atè oubyen tou pou pase men pran l. Fè kolonn sou li, fout pase men pran l. Pase se yon sèl bagay yo fè, ba nou 1000 goud, lè fini, lè 1000 goud la fini, yo menm y ap fè milyon sou nou. Ayisyen ouvè je nou, kale je nou.